Tounen back avèk yon lòt videyo ankò. Pa bliye like, share and comment and abòne sou chanèl la pou ka fè pati nan fanmi nan. Kòman nou te pase nwit ou kòman nou te pase jounen an, sa depann ki lè n ap gade m kounye a la. Jodi a m vin ak yon videyo pou m moutre nou kijan pou n fè yon bon kremas lakay nou ki byen fasil, byen easy pou fè. Sa se tout fòmil la nou wè ki la, m ap itilize. Mwen gen kòp sa yo pou m mezire. Mwen gen ti kòp sa yo pou m mezire tankou miskad avèk cinnamon. Sa se miskad, sa se miskad an poud la. Sa se miskad an bwa. Sa se cinnamon, kanèl. Sa se sitwon. Sa se graj. M pral pran, m pral rache kokoye a. Tikal tikal apre sa pou m blende l. Sa son wash, sa son cheese cloth. Sa se paswa m. M achte paswa sa, but mwen pa bezwen paswa sa. M pral itilize sa ki se cheese cloth la pou m ka koule kremas la. Epi tou, m achte bwa kanèl la tou. M achte star anise, etwal kanèl la. M achte bagay sa pou m ka bwase kanèl la, pou m ka mix everything together. Sa se sa mwen achte pou m ka grate do kokoye a. Paske se ke kokoye natirèl m ap itilize. Sa se sik mwen. Sa se lèt kanasyon. Lèt kanasyon. Sa se Nestlé a. Sa se extra vanilla. Sa se extra vanilla. Sa se almond essence. Sa se zanmann essence. Sa se nwayo essence. Sa son fèy ki rele bay leaves pou mete nan essence lan. Sa pou m koule, pou mete nan boutèy. Sa se sa pou mezire kleren an. Sa se kouto m pou m ka kale kokoye a. Sa se babakou. You already know, that's babakou. Li soti straight to Haiti. Yes, lakay se lakay. Sa se kokoye, coconut. Sa se bon kokoye a, m pa itilize kokoye ki nan kin yo. M itilize kokoye, m achte kokoye a, mwen m ap kale l. M ap kase l, m ap kale l avèk men pa m. Epi tou m ap blende l. Sa se pou tou. Stay tuned. De moutre m. Sa se bag kiyè m pral pase ladan l pou m ka goute l. Sa se tout bagay pou fè kremas. Yes guys, mwen tounen back ankò. M vin moutre nou, m gentan ouvè lèt kanasyon an, m ouvè lèt Nestlé a, sweetness la. M gentan prepare zès sitwon m, kanèl, miskad, e m gentan bagay kokoye a. M gentan mete kokoye a nan blender, m rache kokoye a deja. Kounye a m pral pati yo la, m pral blende kokoye a ansanm avèk lèt oubyen avèk kleren. Lè m pral pati l, m ap montre nou kijan m ap pati tout ansanm. M fin blende kokoye a, kounye a la se koule m ap koule l, mete l nan paswa, kounye a m ap koule l. Ya m gentan pije kokoye a, fin pije l la, m blende l avèk lèt kanasyon, pou m ka pran tout ji yo, m reblende l ankò, lè m fin koule l, m reblende l ankò ansanm avèk kleren. Sa se kleren an. M blende l avèk kleren pou m ka pran tout ji kokoye a. Sa e sik la m ap vide. Ou mete bon kou sik. Sik sa se òganik sik li ye. Kounye a la m pral bagay li kounye a. Kounye a la, m ap mix sik la nèt. Kounye a m ap vide Nestlé a, sweetness Nestlé a. M ap vide. M gentan vide plizyè deja. Kounye a la, m pral mete cinnamon, ki se poud kanèl la. Kounye a m mete tou, m mete kanèl la, m gentan, m demoutre nou kijan m met kanèl la deja, m fin mix li. Jan nou wè ti grenn ti grenn sou li yo, li pa yon pwoblèm paske mwen pral itilize cheese cloth mwen pou m ka koule l. Kounye a la m pral mete poud miskad. Miskad la mwen menm se graje m graje miskad la. M itilize l pou l plis fresh. Sa e miskad la, ou pa mete anpil miskad. Kounye a la, m kale, m graje zès sitwon an. Sa se esans, nwa, amann. Sa se nwa yo. Nwa yo esans lan. Mete tout bagay, mete kleren, mete kanèl, mete star anise, kanèl etwal la, mete zès sitwon, m gentan mete wonm lan deja ki babakou. So, kounye a la tout bagay mwen fini nèt la, kounye a m pral mete l konsantre la. M ap vide li demen si Dye ve. Demen si Dye ve m ap vide l, m ap toufe tout ansanm la. Kounye a m pral mete yon plastik sou li la pou m mare l, pou l ka byen konsantre ak tout bagay. Apre sa m ap koule l pou l ka byen nan jan m vle l la. So, ou ka, lè m fin mete l nan boutèy, m ka itilize l apre 8 jou pou l ka byen tek. You know? Kounye a m tounen la, ou ka achte l, ou koupe ladan l paske li vrèman anpil. Yeah, se. Hey guys, kòman nou ye la? Sa se kremas la. Mete l nan yon vè la pou m goute. Li vrèman bon. Mete rès la nan yon boutèy pou m konsantre. Apre yon semèn la, m pral ouvè l. 24 desanm mwen pare, m pral byen enjoy mwen avèk ti kremas mwen. M ta priye nou pase yon bon fèt pou desanm nan. And be safe. N ap wè nan pwochèn videyo. Happy holiday. Mwen gon love pou nou tout.